Devlopman sosyal. Aktyèlman la a, sosyete yo antrave avèk chanjman sistematik yo. Poukisa? Paske endividyèlman, lavi sistematik lan afekte nou, men sosyalman, li afekte nou tou. Poukisa? Paske gen chanjman anndan sosyete a. Anpil chanjman anndan sosyete a. E anpil defwa, sosyete ki pa vle chanje yo, yo konn transfòme yo. Yo konn transfòme yo. Mwen menm, mwen asiste la transfòmasyon sosyal nan plizyè peyi. Mwen li l, mwen wè l tou, mwen viv li tou. Mwen te isit an 87, m te konnen m ale an 90, lè sa m te timoun, men m te gentan wè yon perfil de la communauté dominicaine. M te viv yon seri de bagay. Lè m vin isit an 2004, mwen wè sosyete dominikèn nan ankò, paske m te toujou ap konpare l avèk peyi m, epi m fè alizyon avèk lè m te fenk vin isi an pou m wè ki chanjman ki fèt ladan l. M asiste yon transfòmasyon ki fèt. Sepandan, dans l'histoire, yo konn pale nou de la transformation sociale au niveau physique. Lè n di transfòmasyon fizik de la société, c'est que yo konn masakre yon seri de moun, yo ranplase yo pa lòt moun. Pa egzanp, n ap pran an 1937, e sistèm nan fè gouvèneman Trujillo a masakre yon pakèt dominiken dorijin ayisyen. Yo ranplase yo pa espanyòl, fransè ki sot nan mòn, alman ki sot nan mòn yo, e lòt peyi pòtoriken ki sot nan mòn. Yo transfòme sosyete a. Ou pral jwenn ankò yon lòt masak ki te fèt an 1962 nan zòn Aswa, e desann sou zòn Balawona. W ap jwenn moun sa yo, yo ranplase yo pa lòt moun. W ap jwenn yon masak ki te fèt nan zòn Santiago. Wè, yo ranplase yo pa lòt moun. Mentnan, avèk moun sa yo, yo gen yon fason yo fòmante mantalite yo, jis pou yo ka jwenn yo jan yo bezwen an. Men aktyèlman la a, transfòmasyon an pa sèlman fèt o plan fizik, li fèt tou o nivo entèlektyèl, o nivo espirityèl e o nivo emosyonèl. E mond lan ap kouri la ankò sou yon lòt transfòmasyon, la transfòmasyon jenetik. M pa konn si anpil nan nou rann nou kont sa. Gen anpil bagay n ap konsome, y ap voye ba nou pou nou konsome, sa chanje nou tikal pa tikal. Gen piki y ap voye ba nou, se pa voye m ap voye moute non, li si, ki chanje konpòtman nou tikal pa tikal, ki chanje bagay lakay nou. Se menm jan m te obsève anlè an 89 nan yon kampo kote yo mete yon blòk sèl pou bèf yo vin pase lang yo ladan l yon fason pou ka eksite yo bwè anpil dlo jis pou yo gen anpil lèt. Wè, yon sèl ki ba yo anvi bwè dlo, yon bagay ki ba yo anvi bwè dlo, ki ba yo anvi manje, jis pou yo kapab gen anpil lèt. Èske n la? E menm jan tou, lè n ap gade, gen sa yo rele la teknoloji jenetik k ap fè yon gwo travay nan mond lan la, pandansetan nou menm, nou pa konnen kisa nou devlope kòm teknik, ni syans, nou pa konn kote nou gad nan lavi espirityèl, paske nou adopte twòp bagay, piske nou grangou, nou pa konn kisa pou nou adopte kòm kilti, kòm ar. Ou konprann? Nou pa devlope ar lakay nou. E se sof kèk nèg k ap fè ti mizik, bagay pou yo voye sou YouTube pou yo viv. Nou konprann? Sa yo twò piti, nou antanke sosyete pou nou, pa di m di yo pa bon non, men yo satisfè peu de choses. Ou konprann? Se sèlman yon ti gwoup endividi ki kap satisfè. Pandansetan, gen mwayen pou nou nouri menm lemond. Nou gen mwayen pou nou nouri lemond. Ok. Devlopman sosyal. Devlopman kolektif. Lavi sistematik. M ap site kèlke ladan yo, pa egzanp, enstitisyon politik, enstitisyon sosyal, enstitisyon finansyè e komèsyal, enstitisyon edikatif, enstitisyon relijye, enstitisyon ki reprezante lasyans, enstitisyon ki reprezante lar, enstitisyon ki reprezante lateknoloji, enstitisyon jiridik, enstitisyon de kominikasyon, enstitisyon de fòmasyon pwofesyonèl. Kòman nou ye nan sa yo? Kòman nou ye nou menm Ayisyen? Di m byen. Enstitisyon k ap bay sekirite anndan peyi a, kòman nou ye ladan yo? Sa yo se lavi sosyete a. Mentnan, c'est le dynamisme entre ces institutions et d'autres ankò wi, ki pral bay sosyete a vi. Lè sosyete a gen vi, se lòske tout endividi ki fè pati de sosyete a twouve satisfaksyon a bezwen pèsonèl yo. Wè? Lè yon sosyete pa gen vi, se lòske enstitisyon ki plase ki pou reponn ak bezwen moun yo pa bay sèvis, pa kapab, oubyen pa gen enstitisyon. Pa gen enstitisyon ki pou kontwole nonb de abitan e nonb dlo potab ta dwe konsome anndan yon kominote. Pa gen enstitisyon ki anchaje ki pou bay limyè pou moun travay de jou e nan nwit. Pa gen enstitisyon ki pou bay jistis lòske gen enjistis k ap fèt anndan yon kominote. Pa gen enstitisyon k ap fòme timoun yo, e menm lè yo ta fòme, k ap resevwa yo tou pou yo travay jis pou yo kapab genyen mwayen pou yo reponn avèk bezwen pèsonèl yo. Pa gen enstitisyon, sa nou vle yo fè? Pa gen yon enstitisyon finansyè ki regilyè, hein? Pa egzanp, m ap tande dènyèman, si yon moun gen 60 000 dola ayisyen nan yon bank ann Ayiti, bank lan deside konbyen pou w vin pran. Si w di l ou bezwen 10, li gen dwa di non, m pa gen 10 m ba w non, m ap ba w 5, w a vin pran lòt 5 lan nan lòt semèn. Èske w la? Sa yo se eleman ki fè moun yo fristre, enben yo deside pati, y al nan lòt peyi kote yo ka satisfè bezwen yo. Lòm nan pa gen lòt bagay l ap chèche, tande. Se bezwen sa yo nou sot pale de yo a li bezwen satisfè. Kèlkeswa kote l ka satisfè yo a, l ap rete la. Gen anpil Ayisyen, par le patriotisme, k ap kritike yon seri de bagay an Repiblik Dominikèn, par le patriotisme, men se pa paske yo santi peyi a pa ofri yo tankou Ayiti. Yo santi yo pi byen isit ke Ayiti, menm lè, e ou konprann, yo se patriyòt, ou konprann, gen bagay k ap pase, sa fè yo mal, y ap pale, men poukisa yo rete? Se siwo ki rale foumi. Ebyen, lè nou fòme yon òganizasyon, nou pa fòme l avèk vizyon enstitisyonèl. Se kòmsi e ti afè pa nou n ap fè. Nou p ap panse ak peyi. Lè w ap panse avèk vizyon enstitisyonèl, ou tankou moun k ap plante zaboka. K ap plante mango, k ap plante kokoye. Men lòske w pa panse avèk vizyon enstitisyonèl, ou pa pale avèk vizyon, ou pa aji avèk vizyon enstitisyonèl, ou se yon moun k ap plante tomat, k ap plante piman, bagay ki pou bon sou 3 mwa yon fason pou w ka gentan manje l. Paske w ap panse avèk entesten w. Ou pa panse avèk moun demen, ou pa panse avèk nasyon. M ta swete ke menm lè se travay nou pral travay, n ap gen yon salè, men m ta panse, m ta swete ke nou travay avèk vizyon sa yo. Vizyon kote sa n ap fè a la se baz Menm lè se bonjou nou t ap di yon moun nan lari a, di l avèk entansyon ke se baz enstitisyon sa yo n ap fòme. Se avèk moun wi pou nou travay. Tout sa nou wè m ap di la yo, nou bezwen moun pou nou fè yo. Wè? Gen dwa se pa mwen menm, gen dwa se youn nan nou k ap bay kontinite avèk sa k ap fèt la. Gen dwa se pa ekip ki la k ap travay la, gen dwa se yon lòt ekip. Men, nou dwe fè l avèk vizyon enstitisyonèl. Nou p ap fè l paske nou bezwen achte mayi moulen, diri, pwa. Sensèman, m ap di nou sa, pou m manje bagay sa yo oubyen pou m ta viv, m pa t ap bezwen pèsòn moun. M annik monte yon biznis la, moun ki vle vin achte. Epi m viv jiskaske m mouri. Ni non plis tou, si w depite ayisyen oubyen yon senatè ayisyen, ou pa grand choz. E menm lè w ta prezidan ayisyen, m pa kwè se yon big deal ke l ye. Si w ta rive prezidan ayisyen, non m pa kwè se yon big deal ke l ye. Poukisa? Paske jan Ayiti ye la a, m sonje Abinader te di l, m pa wè ak ki moun m pral negosye Ayiti. Poukisa? Paske se yon pakèt moun soudevlope ki pa ka reponn ak bezwen pèsonèl yo. E y ap fè grimas, yo pa gen vizyon, wè, yo pa gen yon Ayiti devan yo ke yo bezwen fòme. Nou wè? Dènyèman m ap gade yon videyo kote y ap montre w ri dè Fonfò. Ri dè Fonfò monte Bèlè. M plede a moun nan, m di l e pa vre. Paske bagay sa yo m ap gade la pa t konsa, li pa t la, li pa t la. Fwa m gen lontan m pase, men m di si w ta wè sa konsa, konnen, bon. E, ak kisa n ap make vi nou, nou menm? Ti pawòl sa m ta renmen pale, m ta renmen nou diskite l. M p ap voye videyo a sou YouTube non, jis m ap kite l la nan men nou sou WhatsApp yon fason pou nou kapab, m pa konn si n ap vle pou n voye l sou YouTube. Men m ta renmen wè kòmantè nou yo. Kisa n ap di de enstitisyon nou yo? Hein? Èske gon sosyete san enstitisyon? E nan ki fason nou ka enstore enstitisyon nou yo? Gen moun ki di pwoblèm Ayiti se pwoblèm dedikasyon. Èske se vre? Bon, m gen dwa di an pati paske edikasyon se yon eleman, se strateji dentegrasyon de valè. Edikasyon se strateji dentegrasyon de valè. Sa vle di si edikasyon an pa gen konsèp de valè, enben moun l ap fòme yo p ap gen valè. Se sa. Si se konsèp imajinè ki nan edikasyon an, enben, w ap jwenn yon pakèt moun k ap viv de manyè fiktiv. Yon seri de Ayisyen fiktif. Ou konprann? Ki gen konesans, men konesans lan se konesans imajinè, li pa ka ateri avè l paske yo pa reyèl. Nou pa anseye timoun nou yo bagay ki reyèl. Wè? Se pwoblèm nan, sa m ka di, ki edikatif. Pa egzanp, nou jwenn Ayiti ki gen yon pwoblèm etnosantrik. E sa a se yon lòt detay nou ka jwenn li pi devan, nou ka pale de yo paske nou pral afwonte avèk yo. Poukisa? Paske òganizasyon an pa fèt sèlman pou moun nwa, tankou m ta di Ayiti peyi nwa, non. Li fèt pou milat, li fèt pou blan. Ou konprann? Men, se Ayisyen k ap ofri l bay. Se sa m ta renmen. Oke? Fò m di nou byen, nou genyen pou nou pati avèk eleman sa yo. Pou nou konstwi sosyete ayisyèn nan, fòk nou vize konstwi enstitisyon yo pou Ayisyen. Poukisa? Paske lè nou fin fòme yon timoun, si l pa gen kote pou l al remèt konesans li, pou l al entèchanje valè ke l genyen an pou lòt valè, pa egzanp, pou ekivalan a valè ki se lajan, ekivalan a valè lan, sa vle di yon eleman ki ekivale tout eleman de valè, kit li te valè fizik, emosyonèl, entèlektyèl ou espirityèl, men li ekivale avè l ki se lajan. Mentnan, si l pa gen kote pou l al vann oubyen pou l al prete sèvis ki pou ba l lajan pou l reponn avèk bezwen pèsonèl li yo, epi pou l patisipe nan bezwen kolektif lan yo, Mentnan l ap kite peyi a e otomatikman l pral yon lòt kote. Sa vle di ke fòk nou panse avèk endividi an, avèk kominote an. Kominote a dwe fòme pou l sèvi endividi an, pou l reponn avèk bezwen endividi an. E m panse ke twazyèm videyo sa ap sèvi nou de vizyon pou nou wè rezon ki fè Fodepèk gen objektif ke l genyen yo. Rezon ki fè Fodepèk genyen vizyon ke l genyen yo. Rezon ki fè Fodepèk adopte misyon ke l adopte a. Se youn nan rezon ki te fè m di nou, se pou nou sovgade la vision de Fodepèk, la mission de Fodepèk et ses objectifs. Pou lè n ap pale, pou lè n ap panse, pou lè n ap aji nan non Fodepèk, enben pou nou konnen ke men kòman pou nou fè l, paske nou gen yon gid nan men nou. Gid lan se vizyon òganizasyon an, misyon òganizasyon an, objektif òganizasyon an. Sa nou dwe byen konnen yo. Sa n ap fè a, sa nou pral fè yo, se avèk vizyon sa a, avèk gid sa a nou pral travay. Oke? M swete tout moun bòn patisipasyon epi e lè m M ap ba nou 2 jou, pou moun ki Ayiti yo sitou, m ap ba nou 2 jou avan ke m kòmanse poze kesyon sou videyo yo, sou sa nou wè yo. Epi, pa bliye, alafen, gen yon sètifika. Anndan sètifika sa, gen moun ki ka jwenn pozisyon diferan. Men sa pral depann de patisipasyon l e le dynamisme. Wè, pou moun nan jwenn pozisyon diferan. Paske gen 3 pòs vakant la de kowòdinasyon. Mentnan, fòk nou jwenn moun ki pou yo. Pou yo. Chak moun ap gen yon sètifika. E sètifika sa l ap vo wi. M ap gentan di nou nan kisa l ap vo. Oke? Bòn patisipasyon.